Èske w te konnen solèy la pa sèlman yon senp zetwal ki la pou li ba nou limyè? Si w pa t konn sa, rete nan videyo a, m pral di w plis, paske solèy la gen yon gwo fòs espirityèl k ap dirije l. Nan tradisyon mistik yo, solèy la reprezante pa lespri Mikayèl, oubyen w kapab di lespri limyè a, ansanm avèk Och, lespri dore a. Yo reprezante lidèchip, bèl chans, fòs avèk pwoteksyon kont tout sa ki fè nwa. Lè w fèt anba enèji solèy la, li ba w fòs pou klere tout kote w pase, e moun p ap ka etenn limyè w fasil, paske fòs ou sòti dwat nan mitan syèl la. Si w konn limyè w pa ka tenyen, al nan espas kòmantè a, kòmante avèk yon emoji solèy. Epi pataje videyo sa o maksimòm posib pou kapab atire benediksyon lakay ou avèk gwo chans nan lavi w. M renmen nou anpil, ou konnen l deja, randevou m avè w se ap nan yon lòt videyo. M ap tann nou nan espas kòmantè a, kontinye mande videyo pa w, m ap pote l pou ou. Ak yon kondisyon, abòne avèk paj la, epi mwen menm mwen la pou m sèvi w, pou nou mache ansanm nan wout siksè a, e pou n vibre ansanm nan bon enèji.